Poukisa w kanpe nan wout la? Kanpe nan wout? Mwen plen wout la, se pa mwen k kanpe nan wout. Ou jis wè m ou kanpe. Ou gon jan pou pale. Bon m di w yon bagay. Dènyèman m tande w ap pale, w ap di m konsa, o lè jou m kanpe w sou pou m pase w pou kouzen, w ap moutre m. Ebyen jodi a m ta vle w pou moutre m sa m ta bezwen. Pou moutre m sa m bezwen. Piske w wè avan m tande w ap pale, m te mande w pou kouzen m, w ap vin di m, ou vle mete dèyè sesi, w ap vin fè ti jwe fim ti bagay avè m. Jodi a pa gen sa non bòs, pa genyen, pa genyen. E ou menm, kisa w ye? M pa konnen sa w vle a, e li l ap toujou ye. Kouzen m te mete kouzen m andeyò. Te di m ap kontra avè w, men mwen. Deja w kontra avè m? Men ki limit, ki kran w gen pou w ta kanpe avè m? Yon moun tankou m, m panse ke w pa t ap janm ka kontra avè m. Bon kouzen w, kouzen w mete l deyò e ou menm? Sa pi mal pou ou wi. Wè sa w di a, se bobin w ap pale. Wè tout sa w di a, se manti w ap bay. Paske w poko janm konn ak kiyès w ap rankontre. Wè mwen menm, mwen menm pou kouzen m sa. Ou wè pou m voye men m nan san, ou wè pou m tiye nenpòt moun pou li. Ou wè pandansetan w ap di m ou te mete l deyò, mwen depi m bezwen kouzen m nan, se avè w m annafè paske lakay ou li te ye. Ou pa gen tout limit sa w ap vin pran m. Ou wè jan w di la, ou anfas mwen poko janm konn moun. W ap konn moun dènye jou. Dènye modèl wap si konn. Apa m tande yo di, Angie kanpe silvouplè, banm monte m wè jodi a. Si w mal pase, m ap demoutre w m pa sou anba. Si w byen pase tou, w ap vini dwat, se sa m bezwen. Si w bezwen kouzen w nan, gad bò lari a bò si w pa wè l. Bò lari a? Se bò lari a m te jwenn li, e bò lari a l rete, e bò lari a kay a. Lakay ou li te rete oubyen lakay ankò? M di w bagay, ou vin peye kay mwen avèk kouzen w nan? Paske kouzen m nan pran wòl grapyay, e fè li ta ret lakay yon moun tankou mwen, m pa t ap janm ka mande w dòmi, paske e jan m wè la menm manje m ansanm yo pa ka manje. Toujou se tante m bay mande manje. Ki kote? Se vre wi. Kote m te bay mande manje sa? Pa manti w bay non. Manti, ou wè manti make nan figi m. Eben, men ou pa k san dèyè manti make nan figi m paske m wè se yon dènye modèl ki fèk antre. Chache enpav parèy ou an, m ap di w ki kote l ye. Oh! Kiyès ou di enpav la? A ou m kalòt. Ou poko konn moun? Sa ki fè m pa. Pandan se tan w pran kouzen m ou mete deyò w ap vin di m enpav. Bon sa k fè m ap met dèt mwen nan je w? Manti. Ou wè sa w panse a, ou wè sa w fè la, m ap fè w wè mo enpav la. Men ni ou ni kouzen w nan. Sèl sa m ap di w. Ou gen pou m kontre sa m ap tande. Ni mwen tou. Oh Jezi, poukisa se mwen? On moun m wè m fin leve atè a, e mwen menm m wè moun sa renmen. Èske si m renmen ansanm avè l, lasosyete p ap jije m mal? M pa konnen. Manmi m papi m, m gentan wè yo p ap dakò. Mwen menm deja s on moun ki zizi, e pa tout moun m ka pran pou m vin met anfas li. Kòm tou, m gen laj pou mwen men epi tou e pa moun ki pou fè chwa pou mwen. Se mwen k pou fè chwa a pou tèt mwen. Dayè, m nan laj pou m renmen. M ka pran moun m vle men m pa ka fè chwa pou moun. M ap mennen moun nan ba li, si l vle, li pa vle, e mwen k renmen moun mwen, e pa li ki renmen. Leve m al lave veso avan moun yo vini, li gentan lè. Men, di m non sa k rive. Monchè, nou la men. M wè depi lè n te fin pale a m pa janm rankontre w ankò apa. Jan w konnen men, nèg la nèg koze, w konnen nèg gen anpil aktivite k ap regle. Aktivite anpil. Nèg fè sa. Bon, men, ou sonje de ti dam m t ap pale w la men. M t ap di w m renmen ti dam nan men. Ti dam nou te rankontre a pa wi? Wi, m t ap di w m renmen ti dam nan men m wont devwale ke m renmen l. Monchè, otrejou, m te rele l pou l te rankontre m, lè m rele l, li wè m al kote l. Men, e timidite a menm fè m mal reprezante m devan ti dam nan menm. Kaka. E sa k pase? Bon, li annik vini tou mande l fanm oswa bakou an? Non monchè, mande fanm. Lè l vini an, mwen tou fè l konprann mwen renmen l. Men lè m vin imajine m, m wè se pa sa l ye. Jan m reprezante m devan l lan pa t pou. Se pa konsa m te reprezante m. Malgre sa, bon, malgre sa, li pa mal resevwa m, li di m li pral, l ap pral panse pou mwen, l a gentan ban m repons. Men mwen menm, lè m ap imajine m nan ri jènjan, m mal adrese ti dam nan. Monchè, s on bagay pou nèg evite anpil, anpil, anpil. Afè, si w te gentan gen chans ap pale ansanm a moun, ou te gentan met pwojè a anfas li, di l pral reflechi, monchè, se depi cho a, fè a cho, tou pwofite bat li. Se pou nèg ki pi lwen pou ta. Wi sè m, di nou poukisa w deplase? Pou yon rezon freo. Men la li di fò di m pou ki rezon, mwen m poko konn pou ki rezon. Ok. Yon bagay m ap mande w pou fè pou mwen. Sa l ye la? Pou pale avè manmi avèk papi pou mwen. Paske yo pa ban m okenn aksè, m pa ka sòti, m pa ka fè anyen non freo. Ban m di w yon bagay, ap ki figi ke Pase lòske pou jan ou voye m anlè ansanm avè manman m avè papa m, jan tankou m vle w di manman m avè papa m yon pakèt bagay ki pa verite, sa vle di sou mwen, lòske w panse ke mwen menm ansanm avè w ap janm alèz. A freo, e gran frè m ou ye. Sa ka rive m konn pale ansanm avè w mal, men pa fòt mwen, fò w ka konprann mwen, e ti sè w mwen ye. Ou wè sa m t ap di a se verite. Kounye a w wè tankou m vle w se ti sè m ou ye, men ou pa t janm kwè tankou m vle w se ti sè m ou ye depi premye oparavan. M te toujou kwè men. Li di w sa ap di w la men. A li di w panse, met nan tèt ou gen 50 pousan chans bon, 50 pousan chans pa bon. Wè, wè lè l rive a li al repase. M pa kwè l ap dakò non nèg. Monchè ban m di w. M te sitèlman wont ti dam nan menn, paske m te twouve m raz devan l menn. Paske m ap imajine m nan jan m te ye, e se li menm ki leve m atè a, li wè tout karyè mizè m. Just, e yo di w, yo toujou di w lè w gen yon santiman pou yon moun, li plis ke kapasite w, ou pa ka fè rezistans avè l. Mwen just di l sa, men mwen e pa konsa m te sipoze rive sou li. Yo, ou pa bezwen wout pou sa, man. Jis son lanmou gen nan kò pou l wap ou devwale l. E kot montè a soti? La pa, la pa gen anyen a sosyete non. Ou jis renmen moun nan, ou devwale l deja, tout bagay fini. Se de chwa, m te di w sa deja. Swa l dakò, swa l pa dakò. Bon, kòm li di l ap ban m repons, e m panse e nou toujou la n ap pale, m ap bat pou m kouvri rèy ou. Epi m panse si kòm si se volonte, si se desten m, m panse m avè l nou ka ansanm. Bon, mwen kòm konsèy m te ka ba w, kòm li fò, li fò w fè yon gwo pa nan vi w. Si w wè tout may ou mete, tout chemen w wè pa vle alèz ansanm avè w, si w wè se liy zanmi an ou ka rete, ret nan liy zanmi ansanm avè l. Pa nan fòse l fè bagay, ou konprann non? Mwen just, m ap tann, m ap tann repons li, m p ap pèsiste l, si l pa dakò m p ap pèsiste l non, men m ap tann repons li. So m ap priye Bondye pou repons li pote ban m nan se yon bon repons. Antouka, an pasan, m kontan pou ti rankont la, men bon kot youn nan ti medam yo pral la. Freo, fò w ka konprann mwen, silvouplè freo, fò w pale ansanm avè manmi avè papi pou mwen. Ou pa wè m pa ka sòti nan kay la, m pa ka fè anyen, m pa gen aksè nan anyen non. Ban m di w, m ta vle tankou yon dlo, mwen twò bòde pou mwen. Sa vle di, ou sipoze tankou yon dlo reponn mwen rapid vit. Di m m èske w ap tande sa m ap di w la? Wi. Depi jodi an m ta vle w ban m respè nan kay la. Pou m ta fè sa pou ou. Dakò freo m pa gen pwoblèm a sa. Men jiskaprezan ou pa di m tankou sa misye pou a èske tankou se soti ou bezwen soti lòske tankou m vle w pran nan Wi, m bezwen soti m pa ka soti. Epi tou, m bezwen kòb pou m achte rad pou m met sou mwen, pou m fè tout lè choz. M pa kapab. Manman m pa ban m aksè nan anyen non. Men poukisa w pa t vin pale avè m depi lè sa? Pou mwen fè yon bagay ki pa bon tou. Ou pran pou mwen konbyen mil dola menn? Freo, sa gentan pase ann kite sa. Non ou konnen tankou m dlo sa ke tire pa mete l deyò nan plase nan plase jan papa m te di a se konsa l ye vre. Ah freo, sa gentan pase ann pa tounen sou sa. Èske w fè sa pou sè w freo? Bon, m panse ke jan w pale ansanm avè m nan sa fè m tris. Lòske w se ti sè m, menm lò ke ou pa t ban m respè, m panse ke m ap fè sa. E si manmi m ap apre m lakay la? M pa konn non, m te sòti m pa t kite yo lakay la, yo t ay travay. Paske ou konnen mwen m pa rete lakay la lòske depi maten m soti. Gade sa fè non papa. Bon isi a se ou kap mennen doub pakin. Pa mennen doub pakin, fòk bare may yo ye menn. Se sòt la la, ou konprann? Èd li bay, nap brase menn. Men jan m te di w sa deja menn, pridan menn. Pridan m deja fè l. Pridan e nan may nou ye, ou konprann non? Pridan e nan may nou ye menn. So, M kontan pou ti pale a menn. M ta swete w nap toujou pale menn. Ya nap pale bro. Ya. Ya. Respè. Anfòm. Tou, e ou menm lakay la w soti la oubyen? Wi. Depi maten m soti tou kounya m pral lakay la pandan ou kontre avè m la bon ou di w bezwen m di banm jis pale ansanm avè w. Apre di m non a e di de tout fason menn e moun sa tankou bay kòb la menm lè w di m pa tounen sou sijè sa. A freo. Ok mete m alèz. Èske se yon moun ou gen yon amitye ansanm avè l kèlkonk a e ti gran frè w mwen ye ou ka jis mete m alèz. Ok freo banm mete w alèz. Men sèlman ou pa di manman m sa avèk papa m non. M pa moun menm jan avè w. M di w. Se yon moun m te rankontre ansanm avè l nan lari a. Ok. Apa devan jan m te wè l te ye, m te rantre nan kòb la, m pran l m pote bay pou l ka chanje lavi. Men, èske w pa t jis mete papa m sou? Non, m pa t di kenn moun sa. Men nan moman papa m te panse se mwen ki tire tout kòb sa wi. Menm lè m se nèg lari, m gon konesans, m konn sa m ap fè a. Bon, kòm se sa deja. Kè tris. Bon la bagay sa fò m regle pou jodi a la. M pa konn sa m ta fè la. Ban m eseye rele misye m wè si m pa ta jwenn li. Alo, sa k ap fèt la? Enben ou konnen nou poze men. Men wi papa m pa tande w menm. Monchè men sa m rele w pou m di w la a wi. E se apwopo de kay lan m te bezwen konnen èske misye depoze kòb la pou mwen. E sa k fè m te oblije rele w. Mary. Ahh. Ok. Alò konnen e ou konnen kòb sa se kòb m gen pwojè pou li. Alò m te bezwen konnen kòman sa ye. Si tout fwa ke m wè w poko rele m, m ap m ap fè m ap fè yon jan m ba w li. Non, jodi a m pa t pase anba non, okontrè se mesye dam yo avèk madanm nan ki te nan biznis lan jodi a, m pa t anba. Non, m gen lòt ti bagay m ap regle, w konprann. Se sa k fè m pa t ka prezan. Enben w konnen. Non, m te fè, m te fè, m te fè l fèmen lòt bò a pou de twa jou. M te fè l fèmen lòt bò a. Men wi. E sa k fè w pase w pa wè? Pa gen pwoblèm non. Bon, bon, w konnen. Enben oke. Yap. Pa gen pwoblèm m ap fè sa. M ap di l ou t ap mande pou li. Oke. Kounya sa m ta fè la? madanm nan pou m konnen. Fèt, li fèt nèt. Men lòske m ta swete kòm sa pase, m ta swete pou sa pa rive ankò. Menm lè papa m pa ba w aksè sou sa ankò. Men pa gen pwoblèm, de tout fason, mèt konte nan mwen sista. A vle di m ap jere sa pou ou. Dakò. Sèlman w sonje sa m te di w? Ok. Enben sa w ap fè, w ap rive lakay la, mwen m pral zanmi m nan, m tcheke l la. Enben ale, fè pridan nan lari a. Dakò. Enben pa gen pwoblèm. Mèsi davans. Dakò. Ok, pa rete non. Bon, pou jan sè m nan pale ansanm avè m lan. E vrèman vre, m wè l depi lòtrejou l rete lakay la, li pa soti non. Fò m ta pale ansanm avè manman m, avè papa m, pou m wè kijan sa ap soti. Bon, papa m, li m deja konnen papa m ap tande m. Menm lè mwen ba sè m nan pye sou mwen, li toujou renmen m wi, men l gon jan l ye. M ap jis pale ansanm avè yo de tout fason. Ban m tcheke jwe a, m konnen. Kòman sa ye? A fanmi m ke m ta fè sa, bagay sa. Kounya la, la on ti jan jennen pou mwen. Sa yo se pwoblèm yo ye. Vi sa, peyi a deja se on peyi ki, on peyi devan dèyè. Ou pa konn sa pou fè, si pou monte, si pou desann. Ok. Kèt, m pa ka jwenn misye non. M pa ka jwenn li. M reziye m, jan l fè l fè. Ban m pwofite al chanje mwen pandan mesye dam sa yo poko vini an la. Sa pou m fè? Yo, bondye papa. Depi lòtrejou menn bagay sa yo nou fin pale m pa gen transpò pou men. Ann poste la toujou menn. A menn, lajan k ap touye m la papa. Lajan k ap touye m frè. Sa k pase menn? A mal kòb menn, m pa fonksyone menn, m pa jwenn okenn bras menn. Yo, mwen konnen menn, papa menn, ya dèske m pa t ka jwe album menn, de pafwa menn, Ayiti ou konnen, moun yo pa ban m aksè ankò menn, wè sa m di w lan. Men m te anvi sou sa menn, menm yo pa ba w aksè ankò, menm lè w te gen aksè a m pa t janm konnen. Non, sa ka, men yo pa t konn sa, mwen te toujou trip. Wi, nou trip, men m rete mwen chak jou ap gade m nan je m ap gade w nan je kote mele w. Ou pa janm di m men bon ti bagay ou pote pou frè w. Yo son bagay. Yo konn kòman bagay yo ye menn. Konn kijan sa ye menn. E kèk pafwa papa m lage yon ti bagay nan men m menn. Aprè di non sa k gen menm. Men nou la n ap mete may, n ap kontwole tout sa n ka fè menn. Kòm ke ti pitit ka vin jwenn nou menn. Yo, sa vle di se jèn m ap jèn plis. Wè sa m di w lan wi. Menm lè ke papa m tankou avè manman m ta fè sa, lòske yo voye m nan lari a plis baz. Pa n sou konprann non. Men men sa m wè tou menm. Tankou nan bagay manman w avèk papa w la menm. Men m gentan lari deja men m gon may m ka ba w anplis. Alèz. Pase w wè, menm lè w wè manman w a papa w ta ba w, tankou pa ba w aksè, tankou sou kont yo, m pa konnen. Men ou menm sa w konnen w ap fè. Sa vle di rantre anba yo plis mete tankou ou ka nan lari a ou ka pa tèlman vin tcheke m tankou moun ou ret anndan. Ou konprann kounye a oh Bobby genlè chanje kounye a lè yo panse tankou ou pa fè lari ankò enpi e aksè w bezwen ba nou. A nou konnen gon bagay ki regle pou n regle la e kòb pou genyen pou n ka fè. Alèz. Ou konprann si w pa gen kòb ou pa ka regle bagay. Gwo mo la e la di depi m fin rache ti mannyay. Alèz kounye a la ou degaje ankò. Ou konprann? Anben sa k genyen. Paske nan moman an la, nan moman an la, yo gentan gen dout sou ou sou la. A di ou menm, menm lè yo gen dout sou ou tou, men yo vin wè pa ou te pran kòb la, yo ta. Pou Bèl cheri, se yon plezi mwen jodi a avèk nou rankontre ankò. Malgre kontre nou pa fasil. Ou wè l pa fasil? Menm ou wè sa. Paske depi sou manti ou te ban mwen, ou gentan wè li pa fasil. Men non, m pa t ba w manti, sa ka rive moman an ba yo pa t ase fasil pou mwen pou m te jere w, sa m te. Kòman ou te ban m manti ankò? Aprè tout gwosè pawòl sa ou te ban m, m manyen w lajan. Oh baby non, m ap pote pou ba depi kilè? Aprè tout manti sa ou ban m ankò, kòman ou te ban m manti? Ki manti pou te ban m la ankò? Cheri, ban m di w. A vle di lè w bezwen kòb m pa konn ba w kòb? Depi kilè? Depi kilè w ok, depi kilè ou ban m lajan? Depi kilè m ba w lajan? Wi. Men. E dat ou ban m ti lajan sa, kisa w konn lajan? Èske lajan sa te ka, dat lajan sa fini? Ekout, ekout. Jan w wè m ye la, lajan w pa mete m konsa? Ekout, malgre m ka fè 1 an m pa ba w lajan, men lè m ba w tou, m ba w ki ka vo 1 an, ki ka evale 1 an. Ki ka vo 1 an? Wi. Bil m konnen m bezwen pou m fè. Lekòl pou m peye, kay pou m peye, anpil bagay m bezwen pou m regle. Ou panse lajan w lan ka fè 1 an? Wi, li ka fè 1 an. Wi, li ka fè 1 an. Ban m di w, la, la, tann mwen, tann mwen. Eksplike m lè w te pran kòb la, men kounye a m te panse Bobi t pran kòb la. E pa Bobi. Oh, verite. Yo, anben ban m eksplike w. Kounye a la ou pral tou fè konnen men gen bagay ou te gentan gen bezwen yo, ou pa t gen, kounye a la ou pa jere, men si sa ou pral di ou regle a ou p ap regle vre, men ou ka vin trip nan baz. Pandan m pase Tcheko la la, se nan lari an m te ye la, li di m di ban m rive Tcheko, men anvan m jwenn ou la, sè m nan ki sot pale avè m, men devine kisa l di m. Sa mwen te di w. De kisa te kounye a, ale! Ale piga, piga, piga manzè wè pye l ki mele. Kounye a la vin pran pòz byen avè w. E gen dwa an trèt li vin byen, li byen avè w tou wi frè m. An trèt menm monchè. Bon m di w non sa ka rive. Ou konn se ti sè m li ye, se moun pou bay ide m pi gran pase l. Bon, te gon bagay ki t ap pase lakay la alòske li m te esplike w sa deja, w a konprann wi. Bon, li mande pou m jis pale ansanm avè manman m ak papa m pou li paske sè m nan pa ka deplase. Li pa ka fè anyen, papa m bloke l, ni manman m nan pakèt bagay. Mwen m pa fache pou mwen, mwen si m te nan plas ou m pa t ap fout janm pale avè l. Konn pou ki rezon? Lè w te mennen sè w la ban mwen an, kaka manzè te voye sou mwen menm. Kounye a la, kòm e sè w li gentan ye, m pa ka di w trayi l. Paske sa n ap regle a, l ap bon pou nou. A depi sè w la vin gen aksè kounye a la, li vin kolòn ou. Si l fè yon ti gras, li pa ka bay zewo. Monchè, non. Ou konnen, paske ou konn se ti sè m li ye menn. M jis, m jis tande. Men sa w konte fè pou manzè tou menm? Bon, m panse ke pale ansanm avè manman ak papa m pou tout bagay yo soti jan ke l te ye. Bon, bon m di w, pale avèk manman w ak papa w la tou. M pa wè l ap twò fasil, men yon jan m te ka fasilite sa menn, tankou jan m di w lan. Yon kòb mayo, tankou si te gon bagay nan kay la ou pat konn fèl, ou fèl, ou pa konprann non. Ah ou ba ou ba yon love, ou ba yon fake love. Sa w di a, e pa dèske l pa E konsa l ye menm. E pa dèske l pa pisan non, men ou konnen lari a menn se nèg lari m ye. Manman m ak papa m konn sa fen. Menm lè tankou m dlo m poko, gon seri de bagay m poko lwen ladann nan lari a menn. Men yon sèl bagay ou ka fè. Sa vle di wè si w te konn fè inèdtan nan kay la, Ou bat pou fon. Ou wè wap banm manti m kwè ou gen rezon. Lajan ti an, lajan pa fèt nan dous. E travay ou travay fè lajan. Se ou menm ki wè sa? Mwen m pa wè sa. Non, e poukisa lè nou gen 5 goud, ekout, poukisa lè nou gen 5 goud nou pa anplwaye l nan yon bagay pou nou fè plis ke lè nou genyen nou pran n ap envesti yon sèl kou epi pi devan pou n ap soufri. E bon bagay seri m regle avè l. Men non si m peye yon kay. Men non si m peye yon lekòl. E bon bagay seri m regle avè l. E pa manje m manje se pou m. E pa tout reka ou banm twòp manti twòp. Ou fè m nève, ou fè m fache avè w. Kisa ou bezwen m fè? Ou konn sa m ap fè pou ou? Pwochèn fwa m p ap mande w lajan ankò, m pral genlè pran yon lòt nèg. Kisa w bezwen fè? M ap fè l pou ou. Ou serye? E pa sa w bezwen fè? E ou serye sa w di a? Èske pa sa w vle m fè pou ou? Non, si w chwazi fè lòt nèg sèke ou te deja gen, swa ou te vle. Non, èske pa ou k chwazi? Non, o, se ou k voye m. Yo pa toujou di depi yon gason pa bay yon fanm lajan, li sipoze fè pèlen sou li. Sa w di a, sa w di a. Se ou k ap koz sa. Tann mwen. Sa w di a nan kè w li soti, ou pa vre? Nan kè m li soti, wi m di sa. Ok, m pral di w vòl. Paske w ban m twòp manti. Sonje m te poze w kesyon sa ankò. Deja. Ou kesyon, ou renmen m pa amou oswa pou lajan? M renmen w. M pa renmen w pou lajan. Ou renmen m pa renmen m pou lajan? Wi. Ok, ou renmen m. Anben si w pa renmen m, m pral avè w. Ou fè m twòp. Non, men. Ou fè m enpasyan. Ou konnen mwen, ou fè m fache. M pa fè w fache. Mwen menm, m kontan wè w. Ou vrèman bèl. Mèsi. Ou byen mature. E ou m wè k ap byen pase, w ap byen fè. Non, m pa byen fè, cheri. On sèl fason m ka byen fè l, se pandan m ansanm avè w la, ou konprann? Bon, sa w di a m ap eseye fè l, men gon bagay menn, san nou te pale a, bon gò blom nan mouvman. Non, m pa blom, monchè, n ap fè tout bagay. Men m ta renmen tankou, kòm ou pral pale a manman w, byen pale avè l men pou w ka rache sou tèt kòb la men. Non, pa pwoblèm. Yo, anben, an retou konnen m pa ka nan lari a, m pa rive bò bri. E kote manman a papa m prale la? Anben, fè pri. Nan lari a, m ye la menm, m tou di ban m rive bò bri. Anben, fè pridan, veye trèt nan lari a, men m poze m la a, m rive. Yo, anben, pa gen cho non, m ap rive kot manman a papa m. Kenpòt sa k tonbe. Anben, m kontan ti pale a nou fè a, men sa m di w fè yo, fò w fè yo. Non, monchè, m ap jere sa kolòn mwen. Kenpòt sa k tonbe, m ap mete w sou kou. Anben, alèz m la. Ou konn nimewo m, oubyen w a ban m bri. W ap ba w bri, monchè. Oubyen tou, kòm m pa kenbe telefòn tou, w ap tou tcheke m menm. Ou konn kote w ap jwenn mwen. Ou konnen m pa konn pa ba w baz. Alèz. Ayy di nèg lari a, nèg lari. Toutan. Ou byen konnen mwen, w ap fè m fache epi. Ok, m pa wè fache pou m ba yo. Ou konnen lajan enpòtan.